se desepsyon pa m mwen te pran. Mwen ekri yon lèt an kreyòl, m t al depoze l. Sekretè a sèlman di, sa sa ye? Kòman m te kapab leve pye pou m sòti, o yo di m lang mwen an li ofisyèl? Donk, nan nouvèl konstitisyon an, n ap mande, nou te kapab vini avèk yon pwen ki te kapab, nou pa di pou l ta fè yon egzijans, men kanmenm ki te kapab vini pou ranfòse kreyòl la pou nou, pou nou ta kab konsidere l kòm yon lang. Pifò peyizan pa pale fransè. Se kreyòl ke l pale. Peyizan an li menm, li travay, li goumen, li voye pitit li lekòl. Pitit li pale fransè, se vre, men li menm lè l ap antre yon kote, se kreyòl li pale. Pitit li an pa la pou tradui pou li. E lè konsa, lè peyizan an parèt yon kote, li mèt se nan yon lopital oubyen kote l ap depanse kòb li pou l jwenn yon sèvis. Poutan lè l parèt la, se imilyasyon li pran. Si lang kreyòl la rete ofisyèl, tout moun konnen ke lang kreyòl la, jan yo di se lang manman nou avèk papa nou, ke nou rete yon konsansis ke lang kreyòl la rete ofisyèl, lè sa a l ap pi bon pou nou. Lè sa a l ap pi bon tou pou peyizan yo. Lè yo parèt yon kote, gen de imilyasyon yo p ap bezwen pran. Men aktyèlman kounye an, ou mete yon baryè pou li. Si se kreyòl sèlman l pale, li pa ka fonksyone. Li pa fouti ouvri yon kont an bank si se kreyòl sèlman l pale. Nou toujou di nou se premye pèp nwa k libere, men si jodi a se jodi a n ap pwopoze kot nou wè kot nou an reta avèk lang fransè sa a, m santi ke menm endepandans la nou potko prè pou n ta pale de li. Paske m panse nou te ka gen plis moun ki konn li toujou. Jodi a l pa t ap 40 pousan, l pa t ap 50 pousan si se an kreyòl yo te konn kòmsi fè kou yo. Nan eksperyans mwen, moun nan, menm vote li pa ka vote, lè kandida a vin devan l, kandida ap pale menm konprann li pa ka konprann. Jodi a n ap pale de konstitisyon, majorite moun ki pral vote a pa menm konn sa k rele referandòm nan. Yo pa konprann li. Paske dèfwa, chak fwa ke yo gen chans pou yo tande yon moun ap pale de li, se franse k ap pale. E gade sa, se la mwen vin wè enpòtans kreyòl la pou nou inifye pèp la tout bon, fòk nou pale menm lang, fòk nou youn ka konprann lòt san janbaj.